Te gen yon fanmi ki te renmen yon jèn gason pou yon jèn fi yo te genyen. Men misye pa t renmen fi a. Kontrèman ak fanmi fi a ki te bezwen maryaj. Kòm patnè a pa renmen fanm nan, fanmi an te chèche yon fason pou yo fè misye marye. Kisa yo fè? Aprè tout demach yo fè, yo rive mete misye nan pozisyon pou l chwazi swa 20 lane prizon oubyen maryaj la. Kòm tout nèg te ka fè, aprè anpil refleksyon, misye chwazi marye ak fi a. Fi a te pwomèt misye l ap fè tout sa k nan pouvwa l pou l rann li ere, e l di misye ap oblije vin renmen l. Se konsa, moun yo marye e rive antre nan kay san yo pa t nan pwoblèm ekonomik, piske paran fi a ak fi a te gen tout bagay sou kontwòl. Misye te vin santi l pa alèz menm, e tout lide l se te kite fanm nan. Men akoz fwa kretyèn li, li pa t ap ka divòse san rezon. Misye te gen kòm priyè pou fanm nan mouri oubyen pou l ta kenbe l nan adiltè. Men fanm sa tèlman renmen misye, adiltè a vin parèt difisil. Yon lane, 2 lane, 15 lane, 19 lane pase, misye toujou ak fi a. Yon jou swa misye kouche e fi a te kote l l ap dòmi, men se te diferan pou misye. Lè l fè 3 zè, 4 è nan maten, misye desann kabann nan, li al chita pou kont li yon kote. Fi a reveye li pa wè misye, li desann l al chèche misye. Li wè l chita pou kont li. Li mande l sa l genyen, misye reponn, ou imajine w si m te dakò prizon an, jodi a mwen t ap lib? Men domaj, mwen te chwazi yon prizon pou lavi. Misye te di fi a sa se paske se jou sa ki te make ventyèm anivèsè maryaj la. Lè l fin jou, fi a prepare bon manje nan sousi pou selebre dat la e eseye mete misye nan yon lòt anbyans, men se te san siksè. Gen yon moman ki rive fi a pa wè misye, li kouri al gade kote l ye. L al pantan sou misye ki chita ak yon papye nan men l. Fi a pa di anyen, li retounen. Aprè yon bon bout tan, fi a remake menm bagay la. E lè l wè se ak maryaj la ki nan men misye, li oblije poze misye kesyon. E misye di fi a l ap chèche yon dat sou ak la. Fi a sezi. Misye di, wi, m ap chèche yon dat ekspirasyon pou swadizan maryaj nou an. Èske misye ap jwenn dat la? Ki desizyon misye pran finalman? Mezanmi, koze maryaj pa yon jwèt. Reflechi ak chwa n ap fè yo. Tire leson moral ou epi abòne.